ou fòme yo e ou wen yo de ton Sentespri pou yo fè travay ou. Nou di w mèsi pou sa. Senyè, a la manyè de Betselaël, wi, ou te fè apèl a li menm lò de la konstriksyon, Senyè Dye, de lach. O Senyè Dye, ou te di, ou mete lan yo menm, oubyen lan li menm pèsonèlman, Lespri de Dye, lespri de sajès, lespri dentèlijans e lespri de savwa, pou yo te kapab fè tout bòn èv. Se konsa ke nou mande w, Senyè Dye, o non de Jezi, tout ouvriye ki la, mete lespri w sou yo, lespri de sajès, lespri dentèlijans, lespri de savwa, ok, pou yo evre nan chan yo. Retire tout ògèy lakay yo. Pèmèt ke sa yo fè, Senyè Dye, menm jan nan Lik 17, ou fè konprann si yo ta mande yo kisa w fè anndan legliz la, se pou di mwen fè ce qui m'a été ordonné et je suis.